Bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. Bienvenue sur la chaîne Sigovi Dafaniel et pran toujou yon tas santimantal, sexuelle et d'information. E nou pote yon video pou ou jodi an ki pral pale de demokrasi e diktati. E sesi nou va genyen pou nou fè ti diferans antre lè 2. Kòm Ayiti, peyi natal nou, peyi kote nou fèt, li pase de 2 sa yo deja. Li te pase youn e l ap viv sou youn. E nou genyen moun ki genyen plis pase 30 lane, oubyen ki nan 35 èm, ki nan 40 lane, plizoumwen, genyen eksperyans konsènan 2 sistèm sa yo. Ban m pran ti tan pou m remèsye ou paske ou fè de platfòm sa yon espas pou kapab tande bon jan enfòmasyon e pou kapab aprann kèk bagay tou keswa ou pa t konnen, oubyen ou te deja konnen, enben nou toujou kenbe ou an alèn pou ke ou kapab rete up to date. Avan mwen antre nan videyo a, mwen vle voye yon gwo kout chapo pou tout abòne yo ki ap fè yon travay ekstraòdinè, ki gen nan yo ki korije mwen lè m pale, gen nan yo, gen nan yo tou ki bay konsèy, gen ki bay ide, men tout moun, d'une façon ou d'une autre, depi ou apiye sou Covida, n ap felisite w. E fò m di nou gen yon abòne ki ekri m, li di ke se pa Sikovida, men se Psikovida. E mwen te eksplike l e kisa Sikovida a ye, e ke se pa Psikovida. E nòmalman, Sikovida, nou kapab wè li gen siko, epi finalman li gen vida. Nou di se lavi nan mantal. Nan psiko nou jwenn psike, ki vle di nanm oubyen nema. Enben, e nou kapab jwenn nan vita ou vida, ki genyen avèk lavi. Sa vle di lavi nan nanm oubyen nan mantal. Bon, e nou konnen Ayisyen toujou renmen ap chèche korije moun. Kwake nou te pase yon bon nonbre de tan, enben, Lafrans te kolonize nou, gen des Ayisyen ki toujou panse lang fransèz la, yo kapab di sa yo vle ladan, fè sa yo vle ladan. Se byen domaj. E tout Ayisyen depi yo fèt, yo pale kreyòl. E genyen nan yo ki gen opòtinite pale franse, e depi lè yo ti piti zwit, e sa vin ba yo abilite pou yo pale franse. E genyen lòt tou, lè m te eksplike l, se pa psikovida, comme je parle, par exemple, si je dis la psychologie en français, c'est différent. E lè m di psikolohia, lè m di psikolohia, sa vle di li pa menm jan, sa se espanyòl. Enben, espanyòl la, si w vle w kapab mete P a ladan l, si w vle w ka mete l san P, daprè òtograf la. Bon, e mwen gen yon zanmi ki di ke, èske m dwe di sa, Faniel? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. E yon moun ki ta renmen korije yon moun, m twouve ke li gon ti jan dwòl. Mieux vaut kominike avèk moun nan epi w di men sa w panse, olye ke ou afiche moun nan piblikman, pandan se tan, ou pa menm enbi de sa w di a. Ban m ban nou yon lòt egzanp, mes chers amis. Mwen genyen yon, alò m t ap di yon marketing ke m t ap fè. Mwen te gen yon spesyal nan biznis ke m genyen. Mwen t ap bay yon spesyal de 50 pousan. Epi mwen di, nan anba spesyal la, mwen make, vente de gros et au détail. Vente de gros et au détail. Mwen gen yon zanmi ki rele m rapidman, men li rele m an prive, li di Sikovida, e nan biznis ou an m wè w make vente de gros et au détail, yo pa di vente de gros et au détail, yo di vente en gros et en détail. Mwen te ri, men m te felisite l paske li pa t fè sa an piblik. Si l te fè l an piblik, li t ap wont. Paske nan yon langaj teknik, nan kesyon de maksimizasyon, yo pa di vente en gros et en détail, yo di vente de gros et au détail. Bon, mwen te eksplike l, mwen te di li bon, langaj teknik, se sa l ye an kontablite oubyen an maksimizasyon, yo pa di an gwo e an detay, jan tout moun make nan tout miray ann Ayiti, se vente de gros et au détail. Bon, li te dakò avè m, men se pa parèy, se pa parèy paske j'ai un ami à moi de toute façon, il est mon ami, s'il est mon abonné, il est mon ami, s'il me suit au jour le jour, kanmenm, nou dwe l respè. Nou dwe l respè, nou pa pral konprann sa l fè a mal, men tou senpleman, ou kapab eseye konprann lè yon moun di yon bagay. Sa w di a, ou va retounen nan mesaj la anba, paske se pa yon òd ke m ap pase, mwen pa an mòd enperatif, mwen sèlman nan mòd prezan, se an fòm de yon souwè. Piske li an souwè, vèb la pa oblije o sibjontif. Paske genyen yon ekspresyon ki pou bay aksè a sibjontif la, se lè m ta di en espérant que. Mentnan, malonètman, vèb la ap oblije o sibjontif. Mwen fè ti rapèl sa a paske se pa yon òd, ni yon kondisyon, se jis mwen nan mòd prezan, se yon souwè, enben, li pa, it is not mandatory. Ok, it is not mandatory. Epi tou, chèche lòt mwayen pou fè l, fè l yon ti jan pi saj, c'est pas le thème d'aujourd'hui. Ann nou antre trè rapidman nan sijè nou pou jodi an. Nou pral pale ou de demokrasi epi diktati. N ap kòmanse ansanm avèk diktati an premye, poukisa? Se paske se li, tout mond lan te konnen yon diktati, epi finalman, yo fè sa k rele yon rotasyon, epi yo pase dans la démocratie. Bon, nou pral eseye analize tèm diktati an pou nou wè kisa l ye an swa, ki rezilta l pote dans la réalité. Paske nou les Haïtiens, nou plis pran plezi à l'oral. Quand je parle d'à l'oral, ça veut dire nou rete sèlman nan fè dilatwa. Pa egzanp, nou pran plezi nan korije moun ki petèt kapab fè yon erè de fatig lòske l ap pale franse, oubyen nenpòt kèl lang, oubyen li di yon bagay ke ou poko konnen, ou konsidere se yon erè. E diktati an se lè ke yon pouvwa li dirije pa yon sèl moun oubyen pa yon gwoup de moun. E nan domèn diktati an, ou kapab wè ke moun yo an swa, la sosyete oubyen le peuple, yo genyen sa k rele la peur de l'État. Se tankou m ta di, yo pè pouvwa a, yo pa ka di nenpòt bagay sou pouvwa a, e yo pa ka di nenpòt bagay sou chèf deta a. Poukisa? Paske se yon sèl moun k ap dirije, li koupe l rache, li fè sa l vle. Epi, se yon moun ki kapab, yon gwoup de moun tou ki ka pase lòd. Sa se pou diktati. Li gen yon ansanm de mo ke w kapab itilize ki sinonim a diktati. Se kòmsi yon mo ki sinonim, se yon mo ki gen apeprè la menm siyifikasyon. Se pa jan yo te anseye nou nan yon seri de ti gramè alanvè ann Ayiti, yon sinonim, mo ki gen menm siyifikasyon. Non, non. Sinonim se mo ki pa ekri menm jan epi ki genyen apeprè la menm siyifikasyon. Pa egzanp, nan kesyon diktati, nou kapab pale de absolitism, nou ka pale de otokrasi, nou ka pale de fasism, nou ka pale de nazism, epi finalman nou ka pale de totalitarism. Tout tèm sa yo, se tèm pou refere a sa k rele diktati. Men, n ap soulinye, nan diktati, moun respekte moun. Nan diktati, ou pa ka difame. Sa vle di ou pa ka bay fo enfòmasyon sou moun. Nan diktati, gen posiblite pou peyi an pwospè paske moun ki sou pouvwa a, tout sa li wè k ap bon pou pèp la epi k ap bon pou rejim li an tou, li fè l. Pli prè de nou, jiska mentnan, ann Ayiti, pi fò bon bagay n ap itilize dan sèt jenerasyon, se sou diktati, sou epòk diktatoryal yo fè l. Epi w ap wè lè nèg yo vin fè rotasyon an, yo kraze pi fò sa rejim, enben, ki te nan diktati an te fè. Pa egzanp, an Repiblik Dominikèn, majorite endistri k ap fonksyone la, enben, se Rafael ki te fè yo, diktatè a. Menm jan avèk ann Ayiti, pifò bagay se diktatè an ki te fè yo, enben ke Ayiti ap benefisye. Bon, brèf, e diktati, moun respekte moun, moun viv alèz, menm lè moun viv avèk perèz, yo pè pou yo pa vin anlve yo leswa, se sa k pèmèt ke yo genyen respè pou moun, yo rele moun mesye, yo itilize ledikasyon fòmèl. Men pour l'instant, c'est le contraire. Nou pral ale, n ap fè yon ti poz epi n ap tounen pou nou pale ou de sa ki rele demokrasi, ki avantaj ki gen ladan l e dezavantaj, epi finalman n ap fè yon chwa antre diktati e demokrasi. Bon, vwala, nou revwasi mes chers amis, nou pral kontinye pale, ba ou ide konsènan 2 tèm sa yo, demokrasi avèk diktati. Bon, nou fin pale de la dictature, epi finalman nou pral pale ou de demokrasi. Demokrasi, jan li di an, son nom l'indique, li soti nan 2 mo grèk. Li soti nan demos, ki vle di pèp, epi kratos, ki vle di pouvwa. Pouvoir du peuple. Se kòmsi m ta di, se pouvwa a se pou pèp la ke li ye. Gouvèneman an se pou pèp la. Men atansyon, li genyen plizyè tip de demokrasi. Kiyès nan yo Ayiti jwenn? Genyen la démocratie directe et la démocratie représentative. E la démocratie directe, se pèp la menm ki chita antre yo, epi a men leve, yo di m vle entèl pou tèl pòs. Konbyen moun ki vle? Yo vote. Konbyen moun ki vle? Entèl pou tèl pòs. Sa se la démocratie directe. Men la démocratie représentative, la a, nou pral genyen pou nou, sitwayen yo pral chwazi yon reprezantan, enben, ki ap bon pou yo pou kapab dirije yo e poukwa menm plizyè reprezantan. E se c'est alors, nou pral gen, il va falloir que nou itilize 3 mo, enben, ki pral jwenn li nan demokrasi reprezantativ lan. Premye mo a, se la liberté d'adhésion d'un candidat. Lè nou pale de vèb adhésion pou n pa di adere, se tankou m ta di, libre adhésion ou lib pou kandida kapab enskri. Sa vle di, depi kandida a reponn a tout kritè ke KEP a mete pou kapab devni yon kandida, enben, w ap kapab enskri san pwoblèm. Libre adhésion. Dezyèm bagay n ap mete an valè, se sa ki rele le suffrage universel. Bon, gen moun ki pa konprann, toutan y ap di le président d'Haïti est élu par le peuple au suffrage universel pour une durée de 5 ans. Sifraj inivèsèl la vle di jenn fanm avèk jenn gason ki mete tèt yo ansanm pou yo kapab chwazi yon grenn moun e yo gen dwa a yon sèl vòt. Sa vle di yo gen dwa vote yon sèl fwa. Twazyèm bagay la, enben, n ava pale du scrutin libre et secret. Bon, sa a, nou konnen ann Ayiti, pwoblèm ki genyen, moun yo, lè pou yo pase sou yon moun, yo fè jeu de mots. E se la li vin yon ti jan grav, li vin pa twò bon pou nou. Piske nou fin pale w de diktati, mentnan n ap pale w de demokrasi. Enben, demokrasi an, ki sa l fè pou ou? Ou genyen libre d'expression. Sa vle di ou ka eksprime, ou ka eksprime jan w vle, ou ka di sa w vle. Men atansyon, la démocratie n'est pas le libertinage. Mwen sonje nan ane lè m te al konpoze nan filo, mwen te gen yon tèks, alò mwen te fè étude de texte au lieu de dissertation, ki di, La fin de l'État n'est pas la domination. Voyez-vous bien, la fin de l'État n'est pas la domination. Pi anba, yo pral chwazi, yo pral bay yon premye fraz ki di ke la liberté n'est pas le libertinage. Li ekri pa Spinoza. Sa vle di, en ce temps présent, ou en ce moment où nous vivons, e genyen moun ki toujou di non, c'est la démocratie, moi, je peux faire ce que je veux, je peux faire n'importe quelle chose, je peux parler à gorge déployée, mais je comprends. men li gen sa ki rele respè yonn pou lòt, respekte non yon moun. Yon moun ki gen valè, si ou se yon moun ki gen valè pou tèt ou, fòk ou ka respekte yon lòt ki bò kote ou. Pa rapò a respè ke ou pral genyen pou ou, tout moun pral rann kont ke pa rapò a respè ou gen pou moun, padon, yo pral rann kont ke ou se yon moun ki respèktye, ou gen respè pou pwòp tèt ou. Demokrasi an Ayiti a, ou rele moun nan ou di sa l vle, ou pa t ka fè l nan diktati. Si ou se yon medya ki pral fè yon emisyon, ou gentan konnen gen bagay ou pa ka di, pou ki rezon? Se paske, enben, pouvwa diktatoryal la li menm, se yon bagay ki gouvène pa yon sèl moun oubyen yon gwoup de moun. Imedyatman ou pral di de bagay ki pa an favè gouvèneman an plas la, ou sijèt a mourir. Bon, anpil moun di non, li pa bon, se krim. Mwen menm tou mwen di l pa bon. Men dan la demokrasi, e sa k fè nou pa nan demokrasi dirèk, nou nan demokrasi reprezantativ. Fò ke nou konprann li byen. E pa paske w nan demokrasi, ou ka annik di Phaniel Etienne tèl jan, ou di m sa w vle. E si w te nan diktati, ou pa t ap kapab. Paske chacun a un nom. E chak moun fè yon non. Devenir un nom, c'est pas chose facile. Lè pou devni yon non, avèk gen yon non, de bagay diferan. Lè pou devni yon non, ou gen yon bagay ke w kreye, gen yon bagay ke w fè. Sosyete a kòmanse viv ou 1 an, 2 an, 3 an, 4 an, 5 an, 10 an. Finalman, ou kreye yon non. Men gen de moun ki annik vini, li bezwen gen non, epi li pa konn jan pou fè, li kòmanse choute sou moun sa ki kreye yon non. E demokrasi a pa bay, e pa di pou pa respekte yon chèf deta. Demokrasi a tou non plis pa di pou pa respekte yon moun ki bò kote w. Dayè, ki pwoblèm ki fè Ayiti pa konprann demokrasi a? Ozetazini Damerik, il y a la démocratie. Gen demokrasi nan tout mond lan prèske. Bon, sof Kore di Nò ki pa gen demokrasi li menm. E kèk grenn peyi ankò ki pa gen demokrasi, e yo fonksyone jiska dat, le pouvoir du roi ou le pouvoir du président, enben, e se sèl nòm. Pour qu'il y ait une démocratie, e nèg ki renmen ti fransè yo, la wè m di w pour que, la, malonètman, vèb k ap vini an fò li o sibjontif prezan. Pour qu'il y ait une démocratie nette et représentative, il faut que genyen yon gwoup de sociologues, tande byen, de psychologues, comme moi, un groupe d'anthropologues, un groupe de moun ki, sa n ta rele, ki etidye lòt syans la desann non, ok, un groupe de psychiatres, ki pou fè yon travay kolosal nan pèp la, nan popilasyon an, byen avan ou fè sa k rele yon tranzisyon de diktati a demokrasi. Paske demokrasi an pral mete w nan yon eta ou panse ou ka di sa w vle, yo p ap fè w anyen. Non, malgre se demokrasi, men il faut pas rejeter les valeurs et les normes d'une société. Bon, nou pale de sosyete, nou pale de ethos. Fò ke ou pa voye bagay sa yo jete. Yo toujou la. Voyez-vous bien? E wòl psikològ la, sosyològ, antwopològ la, pa egzanp, psikològ la li la pou li kapab ede èt imen an konprann, ede l a analize certaines choses e ede l a byen spesifye e idantifye pwoblèm endividi an nan moman ke li ap viv nan yon sosyete. Paske, psikològ la pral gen pou l wè, ansanm avèk li pral asiste endividi an pou l kontwole pwosesis mantal li, epi li pral ede l a oryante, oubyen li pral oryante l pou ke li gen yon konpòteman ki adekwa pou ke li ka viv nan sosyete a. Sosyològ la pral tou met men a l'étude de la société pou vwa èske ti milye n ap viv lan la a, èske ti moso tè sa li sifi pou kantite moun, enben, k ap viv ladan l. E la ou pral wè, sosyològ la pral devlope imedyatman yon sistèm ke nou dwe viv, fò ke nou gen yon kwayans, fò ke nou gen aspirasyon, fò ke nou gen yon kilti, fò ke nou pale yon lang. La, ou kòmanse aranje moun yo. Antwopològ la, li pral fè nou konnen ke nou pa bèt, comme certains disent, nou pa bèt, nou se moun, nou gen la raison, nous avons la capacité normalement de raisonner, de penser les choses d'une autre façon. Men toutfwa pa gen travay sa ki fèt nan yon sosyete ki te anba diktati, enben, lè yo vin nan demokrasi, se kaskèt chinwa, men se sa k met Ayiti kote l ye la a. Videyo a gon ti jan long, men m espere ke nou konprann byen, se sa k mete Ayiti kote l ye la a. Nèg yo te soti anba, yo kraze lame. Hein, yo kraze lame a, yo fè konprann ke lame a se li ki te tonton makout. Non. Tonton makout la, se son sistèm. Lè te gen diktati an Ayiti, kòman sa te an Almay? Kòman l te an Repiblik Dominikèn? Kòman l te ye tout kote? Voyez-vous bien? E moun te respekte moun. Men la demokrasi tout kote kounye a la. Poukisa se sèlman an Ayiti moun pa respekte moun? Ban m ban nou yon ti anekdòt. Se Ayiti moun ka di sa w vle, ou joure prezidan jan w vle, ou joure yon endividi jan w vle, moun nan mèt fè efò pou l fòme tèt li, ou redui l a zewo, ou repete nenpòt betiz nan bouch ou, men pi prè de nou an Repiblik Dominikèn, li pa konsa. Yon òm deta oubyen yon moun ki mye plase nan sosyete a, yo dwe l respè. Ban m di nou sa k pase devan m. Li genyen yon jèn gason, m pa konnen ki pratike kung fu oubyen li se yon pwofesyonèl nan domèn karate epi li gen kapasite tou pou l goumen avèk manchèt a kouto. E a yon moman done, misye santi ide rasis li monte nan tèt li epi l di bon twòp Ayisyen nan peyi a. Misye rale 2 manchèt epi l di bon, epi li fè sa k rele yon, se sa, egzibisyon la. Ba wi. E li fè yon demonstrasyon, padon, epi pla, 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 epi l di ok m pral sot deyò a la, premye Ayisyen ke m jwenn nan, epi m ap ba l nenpòt 5 plat a manchèt nan tèt li, epi fè yo konnen ke nou pa pè. Lè sa Danilo te prezidan, epi tou di Danilo, ou se yon trayizan, ou trayi patri a, ou sesi, ou sela, agay bon wè pou tèt sa si m jwenn, m pa ba w manti, Nan mwens ke 48 è de tan, Prezidan Danilo oblije konvoke l. Epi finalman, yo ba l sa k rele yon kontravansyon de 50 mil pesos. Sa n ta rele an espanyòl, una multa de 50.000 pesos. Poukisa? Se paske li ranse avèk non yon prezidan. Dans la démocratie représentative. Tande byen, sa vle di, yon gwoup jenn fanm ak jenn gason vote Prezidan Danilo nètman, yon sèl vòt, chak moun ba l yon vòt, li eli. Epi la, yon jenn gason vini pou l ranse avè l, li ba l yon kontravansyon. Poukisa an Ayiti, nèg la ap mache kraze brize, joure prezidan, rele prezidan sesi, rele prezidan sela. Lè l fon dezòd, lapolis arete l, li jwenn yon gwoup endividi, yon gwoup vagabon, li jwenn yon gwoup malandren, m te ka di sa, ki pran l, k al goumen pou li devan, di lage l, lage l. Mwen, gon bagay nèg yo fè anndan Sena a. Anndan Sena a, nèg yo ouvè l, yo ba bandi antre anndan Sena a, epi pou wè, i gon bandi anndan Sena, i kanpe, l di, maintenant je suis le président du Sénat. Yon bandi, nèg yo voye twalèt anndan yon Sena! Ah, mesye! Ah, sa grav, ka grav. Epi nou di m sa se la demokrasi, non sa se la demagoji. Hein? Arrêtez de dire ça. Non, nous vivons dans une démocratie pleine. Nous pouvons faire ce que nous... Non! Non, non, non. Non, non, non. Mwen espere ke n ap va rive nan yon tan, n a konprann ke demokrasi a se pa ni libètinaj ni demagoji, se yon mwayen jis pou kapab eksprime, pèmètan ke lèzòm o pouvwa kapab plizoumwen tande kòman opinyon yo ye, ke se swa dan lè medya, si y ap mal mache pou yo ranje kò yo paske ils ont été élus. Emmanuel, ou tande vèb yo? Emmanuel, ou fè m ri, man. Ils ont été élus par le peuple. Enben, sa, yo oblije pran pouvwa sa pou pèp lan e ke yo pa ka fè pèp lan nenpòt bagay. Men ou menm tou, ou pa ka di nenpòt bagay ni fè nenpòt bagay. Ok! Se la ke nou mete fen nan emisyon nou pou jodi an. Demokrasi, diktati. Kiyès ki pi bon pou nou? Kiyès nou ta plis renmen viv nan moman sa pou Ayiti soti nan enpas li ye a? Kite sa pou mwen anba nan yon kòmantè. Pran san w, pran tan w. Videyo a long se vre. Pran san w, pran tan w, ou tande. E ti videyo sa, l ap sèvi w, l ap sèvi w de yon bagay kanmenm. Epi, n a di m kisa n panse, ki opinyon nou anba videyo a. Bonjour, c'était votre ami pour toujours, Faniel Sikovida, une tasse de santé mentale, sexuelle et d'information. Grand plaisir d'être avec vous. Merci d'avoir été des nôtres. Enben, randevou a kase nan yon lòt videyo. Si vous avez aimé, tant mieux. Si vous n'aimez pas, la vie continue. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Bonjour, au revoir.